9 prezidan nan yon peyi, 18 minis. Premye minis la ki se Alix Didier Fils-Aimé, se li menm ki prezidan CSPN nan. Ou gen minis lajistis, ou gen minis enteryè, pakèt. Ou gen lapolis, ou gen lame, menm si se yon anbriyon, men se anbriyon sa k ap sekirize ni laprimati, ni vilaj dakèy la, ansanm avèk yon pakèt nèg ou tande ki se otorite ki pa itil peyi a anyen, men se lame sa k ap ba yo sekirite. Ou genyen yon gwoup mèsenè ke laprimati ap peye yon pakèt lajan, ou pa konn pou kisa. Ou gen yon fòs de represyon gang, ebyen ke Lèzetazini, Kanada, Lafrans, La Repiblik Dominikèn, yo met ansanm, yo voye nan peyi a ki pa itil peyi a anyen, lajan ap gaspiye tribò e babò, lajan ap dekese, lajan ap gaspiye, men sèlman pou pèp ayisyen an pa janm gen yon goud, ebyen ki pou dekese pou pèp ayisyen an, pou envèsti nan lekòl, pou envèsti nan enfrastrikti, pou envèsti nan wout, pou envèsti nan sa ke pèp la li merite. Yè mèkredi ki te 3 desanm nan, moun nan Plato Santral, espesyalman popilasyon nan Mirbalè, Pon Sonde, yo te pran lari. Poukisa? Yo pran lari pou yo kapab mande Viv Ansanm padon. Ou tande, ou gen lapolis, ou gen yon fòs de represyon gang, ou gen mèsenè, ou gen lame nan peyi a. Yon pakèt ti mesye a sapat, pye atè, ebyen bay nèg yo defi. Ebyen moun nan Mirbalè oblije met ajenou. Moun Mirbalè avèk dlo nan je, y ap mande Viv Ansanm padon pou sa yo fè Viv Ansanm ki mal. Kisa moun yo fè Viv Ansanm? Moun yo vle retounen lakay yo. Otorite malpwòpte, otorite sangwen an Ayiti yo k ap depanse lajan, ki plen yon pakèt privilèj, nèg yo te rantre chèch nan Leta a, jodi a nèg yo gra pase kochon deng, e kiyès k ap soufri pèp la? Ou gen yon pakèt nèg, ni nèg ki nan Leta a, ni nèg Viv Ansanm yo, yo gen menm chèf, yo gen menm otorite, Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Sendomeng. Paske nèg Viv Ansanm yo, ansanm avèk nèg ki nan Leta a, 9 prezidan, avèk tout minis, tout direktè, tout nèg k ap manje lajan Leta a, yo tout ap travay pou menm moun. Yo gen menm bòs, yo gen menm chèf, epi popilasyon li nan mitan, l ap pase mizè. Ann al fon kout pye nan Pon Sonde, nan Mirbalè. Nou pral Mirbalè, men pou n al gade kisa k t ap pase yè, yè jedi a, yè mèkredi ki te 3 desanm nan. Moun yo met ajenou pou yo mande Viv Ansanm padon pou kite yo kapab retounen lakay yo. Ann al gade. Mwen p ap menm mande nou kòman nou ye. Nou konnen moun sa k ap pale avè nou an, se majistra pa m. Mwen se ansyen majistra Mirebalais. Nou genyen 8 mwa deyò. Viv Ansanm mande nou lapè. Nou vin di Viv Ansanm, nou antre nan trèv jodi a. Apati de jodi a, nou antre nan trèv la e nou mande lapè. Babekyou, Lanmò 100 jou, Jeff Kanal, mwen vin mande w padon. Padon pou sa nou fè w. Padon pou tout sa ou jije nou fè w ki mal, nou pa kapab ankò. Babekyou, tanpri, Viv Ansanm, tanpri. Lanmò 100 jou, nou pa kapab ankò. Jeff Kanal, nou pa kapab ankò. Tanpri, asepte lapè, asepte trèv la pou nou. Nan non moun Mirbalè k ap soufri, nan non moun Sodo k ap soufri, tanpri, fè yon bagay pou nou. Mèt kite vil la pou n ka tounen. Yon semèn malad, men m oblije vin la a antanke ansyen otorite vil la pou m vin mande w padon, padon pou moun Mibalè, padon pou moun Sodo. Depi 31 mas, n ap mouri, nou mouri anpil. Lè nou rive Ench, nou mouri, nou pa ka kenbe, anpil granmoun mouri, anpil jèn gason mouri nan tonbo, se chak jou nou nan antèman. Tanpri Babekyou, asepte trèv la pou nou, asepte lapè a pou nou, kite vil la Apati de jodi a, m konnen mesaj sa ap rive jwenn ou. Tanpri, nan non moun Mibalè, nan non moun Sodo, tanpri, fè nou retounen lakay nou. Fè nou retounen lakay nou, paske lapolis ede anpil. Tout lòt fòs otodefans ede anpil. Nou pa ka akize yo, yo pa t ede, men yo pa gen mwayen, yo pa gen fòs pou yo goumen avè w, Babekyou. Yo pa gen fòs pou yo goumen avèk Viv Ansanm. Se nou menm malere k ap peye po kase a. Tanpri, Babekyou, m ap met ajenou pou m mande w padon. Padon, nan non moun Mibalè a Sodo. Padon, padon Babekyou, m mande w padon. Viv Ansanm, mwen mande w padon. Si padon an se yon peche, m asepte peche. Men m koube m byen ba devan w, Lanmò 100 jou. Jeff Kanaran, nou konn vil Plato Santral. Nou gen manman, nou gen pitit, nou gen madanm. Konprann lè moun ap soufri ak grangou. Tansyon ap touye moun yo. Sik ap touye moun yo. Enfeksyon ap touye medam yo. Tanpri Babekyou, fè yon bagay pou nou. Gen timoun ki pa ka al lekòl. Gen fanm ansent ki akouche anba pye bwa. Gen. Kache nan peyi Dayiti. Tanpri, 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 fè yon bagay pou nou. Fè yon bagay pou nou. Nou konnen nou pa gen fòs. Nou pa gen fòs pou n goumen ansanm avè w. Avèk dlo nan zye, nou mande w padon Babekyou, padon Jeff Kanaran, padon Lanmò 100 jou, padon Viv Ansanm. Asepte l pou nou tanpri. Fè moun Mibalè Sodo tounen lakay yo.